Bonswa, kòman w ye? Se Ricky Haiti, platfòm pa w la. Jodi a nou prezan nan anbasad la nan okazyon rankont nou avèk minis afè etranjè la, mesye Claude Joseph, minis k ap jere koze dyaspora, avèk anbasadè Ayiti an. Anpil aktivite k pral pale k ap enteresan. Ret branche Ricky Haiti pou w ka konnen tout sa k pral pase. Jan slogan nou di l lan, nou se je w kote pye w pa ka rive. E chak jou k ap pase, n ap pwouve w sa pi plis toujou. Jodi a nou te gen plezi, nou te gen okazyon, opòtinite pou ke n te rankontre avèk minis afè etranjè a, mesye Claude Joseph, anbasadè ayisyen an, mesye Smith Augustin, e minis k ap jere afè ayisyen aletranje yo, mesye Day. Donk sou Ricky Haiti jodi an menm, ou pral gen chans pou w gade, pou w tande tout ansanm de deklarasyon ki fèt nan rankont sa ki konsène espesyalman ou menm ayisyen k ap viv isit lan nan Sendomeng ou ayisyen k ap viv nan lòt peyi aletranje tankou Chili, Brezil, elatriye. Donk rapwoche. Non Ricky Haiti, jan ke l toujou di l lan, nou se je w kote pye w pa ka rive. Videyo ap gen 2 pati, sa se pati 1 an, ap gon lòt pati. Donk sèl fason w ap ka konnen tout sa ki di ki konsène w menm, se lè w dakò abòne avèk chanèl YouTube Ricky Haiti an, ou aktive ti klòch notifikasyon an pou w kapab toujou rete konekte avèk nou, paske nou se gran fanmi an, nou se Ricky Haiti. Ann ale, ann al nan videyo a. E ministè afè etranjè, dè kilt e le minis Guy Gonzague ki li menm la avè nou tou paske se le minis de la diaspora, minis ayisyen viv aletranje ki vle konn reyalite kominote yo, ki vle konjwentman avèk ministè afè etranjè abòde kesyon an fò moun ki deyò yo patisipe nan reyalite Ayiti a e se youn nan objektif kle misyon sa. Donk m pap rete, m pap rete twòp, se pa mwen ki gen vedèt la, m konnen se pa pou mwen nou vini jodi a. Donk m panse minis Day li menm ap ka di yon mo pou akeyi nou. Pou migran ayisyen yo pale de moun ki Etazini, New York, an Frans, yo bliye ke tout migran ayisyen k ap viv se dyaspora ayisyen an yo ye tou. Donk vwala, mwen m pap rete twòp, m ap pase mikwo a a minis Day e aprè notre invité spécial, Doktè Claude Joseph. Mèsi. Mèsi anbasadè, e kòlèg minis, anbasadè, e kad de lanbasad. Nou menm ki la, m ap di nou bonjou. E m kontan la jodi a e plizyè pwoblèm ki genyen. Nou konnen tout pwoblèm ki genyen yo, se kisa yo ye, se toujou pwoblèm doryantasyon ayisyen yo genyen. Ayisyen yo toujou gen pwoblèm pou kazye jidisyè, lè pa kazye jidisyè, se sètifika BNVMS. Lè se pa li menm se ekstrè dachiv, lè se pa li menm se paspò. Nou konn tout pwoblèm ki genyen. Men nou konnen ke chak bagay yo se yon aktè ki ap, ki responsab de li. Mentenan, mwen menm avèk Willy Joseph, nou chita an plizyè fwa sou pwoblèm nan pou n gad kijan nou te kapab fè bagay yo fè de wout ki pi senp. Paske chak bagay pou yon Ayisyen regle lè l deyò, fò l pase, fò l sot yon kote pou l al yon lòt kote. Nou te vle ke tout bagay, se sa k fè nou ka wè. ONI, pou ke sa met machin ONI anndan, se pou tout dyaspora k ap antre la, si yo vle fè kat idantifikasyon nasyonal la, yo pou antre nan kyòs la, yo fè l. Jodi a la, anvan m vin la, apre nou te fin pale, mwen ak Minis Joseph, m te fè yon ti rele direktè ONI an pou m te mande li ki jan de dispozisyon nou ka pran a se nivo pou la Repiblik Dominikèn. Li di mwen ke, an nou gade, lè ou fin fè evalyasyon lòt bò a, se pi fwa nou ka vin la a, nou ta kòmanse fè deplwaman yon seri de machin pou kòmanse bay kat idantifikasyon nasyonal yo tou, n ap toujou fè l. Sa vle di kote nou ye jodi a la a, tout moun ap eseye travay pou bay yon rezilta. Men sof ke m ta renmen nou fè yon ti pasyan pou nou, paske nou fèk monte sou dosye sa a de fason agresif. Poukisa? Paske prezidan an deside la nan pwochen 60 jou k ap vin la yo la, fò tout moun tou li menm ta gentan gen papye. Sa vle di moun, paske gen yon pwoblèm de, jodi a fòk yo imanize Ayisyen an. E lè yon moun ap viv, tankou m t ap di yon moun sa yèswa, lè w gen chen w ba l non, lè w gen chat ou ba l non. Ou pa janm bay bourik non, ou pa janm bay milèt non, ou pa janm bay cheval non, ou pa janm bay kochon non. Sa vle di jodi a nou gen yon pakèt Ayisyen, se kankou se bèt nou gade yo, paske nou fè kòmsi m ta di w moun yo pa dwe imanize. E jodi a, jan nou kanpe la nou menm nou panse ke se premye bagay pou n fè pou n bay moun nan yon valè, se imanize pou n imanize l. Imanize l se idantifye l. Sa vle di se yon bagay nou pran trè o serye nan moman n ap pale la a, pou ke nou kapab wè si omwen disi fen ane sa a, tout mizanplas yo te ka fèt pou ane pwochèn, lè bagay la lage pou tout moun ka avèk fasilite jwenn tout pyès ke yo bezwen. Paske kisa bagay la ye, se soti yon kote al yon lòt kote a ki pwoblèm nan. Sa vle di chak bagay ou bezwen ou gon pòt pou al frape. Men si nou pran tout bagay yo nou mete l yon grenn kote a, sa vle di gen yon ofisye leta sivil ki la, ki pou legalize yon dokiman. Menm kote l fin legalize l la, nou konnen si se yon jijman, gon jij ki la ki tou fè jijman, sa vle di pou bagay la, olye l fè 6 mwa, 1 an la jodi a la, nou ka senplifye bagay la pou l fè 3 jou. Se egzakteman vwayaj sa a jodi a ki te motive m pou m te vin la, pou m te vin fè evalyasyon an. Epi m panse ke se pa jan m ap pale la a m ap pale avè nou, paske m pral gade si kòmsi m ki pa ka gen tèt a tèt avèk plizyè nan lidè yo ki la a. Epi pou nou gade pwoblèm yo, kijan n ap poze yo diferamman, epi kounye a pou m ale lè m al Pòtoprens, pou m al chita, menm kowòdinasyon m genyen deja ki egziste ant afè etranjè, ministè de lenteryè, achiv nasyonal la, pou n al gade mwen menm avèk gen kòlèg mwen ki la a, kijan nou pral konsolide li pou nou ka avanse, paske nou mèt kwè mwen, dayè nou ka wè se jèn gason m vin sou nou la a. Si nou deside travay, nou ka travay paske nou gen fòs la, nou mèt konte sou nou, gon rezilta k ap bay kanmenm. Mèsi bokou paske nou te pran tan nou fini. Mèsi, mèsi kòlèg Guy. De, mèsi anbasadè. E gen yon remèsiman espesyal pou madam Privert, premyè dam nan ki li menm li se youn nan moun k ap travay avèk lidè e kominotè yo. Avèk tout ekip li, byen si, ki pèmèt ke nou reyini jodi a. Minis de sot talè a e pale de kesyon idantifikasyon. Gon operasyon ki son operasyon kout fren ki lanse la pou nou bay ak de nesans avèk Ayisyen yo ki pa gen ak de nesans. Donk se yon sitiyasyon ekstrèmman difisil paske kounye a Loni pa gen pwoblèm pou l bay kat ankò, anpil moun ki pa ka fè kat se paske pa gen eksè achiv. Donk ou konnen tou senpleman ke gen des Ayisyen ki pa egziste sou papye. Donk se enpòtan pou ansanm konsila yo, anbasad la travay avèk nou pou nou kapab rezoud pwoblèm sa a definitivman. Donk m ap di nou mèsi paske nou te vini la maten an. E jan m di nou talè a, mwen nan yon vwayaj ki enpe lon. M ap vizite tout konsila nou yo. M ap rankontre ak tout kominote ayisyèn ki nan diferan, m te kapab di, e sou jiridiksyon tout konsila sa yo, yon fason pou n ka pale pawòl konstitisyon an, yon fason pou n ka pale pawòl eleksyon an, yon fason tou pou nou menm nou di sa nou panse. E paske dyaspora li reprezante yon pwa ekstrèmman enpòtan nan, m te kapab di, devlopman peyi a. Yo te fè yon plan pou te legalize moun. Men kominote pa nou an, Ariel, yo te di te gen 500 mil moun. Reyèlman, nan 500 mil moun nan, se 300 mil moun ki te enskri. E apre, 110 mil, 10 mil moun yo te bay dokiman. Se yon plan blòf, se yon blòf. Reyèlman, pa t gen yon politik pou te bay Ayisyen, pou te bay Ayisyen papye reyèlman. Men aktyèlman, m ap mande Leta ayisyen pratikman, gen yon pwosesis pou moun yo fè, pratikman gen yon gwo difikilte pou Ayisyen lè pou renouvle dokiman. Pratikman. Nan pwosesis yo fè, yo mande fò Ayisyen an gen, fò paspò Ayisyen an gen 1 an, 1 an, 1 an 6 mwa, fò paspò a anvan pou yo ka legalize. M t ap mande minis la, kòm li la, m kwè se youn nan bagay ki ka ede kominote yo pou l fasilite l, paske yo bay de difikilte. Yo mande fò paspò a gen vigente 18 mwa. Men nou konnen 18 mwa li twòp. M panse se youn nan petisyon, paske se youn nan bagay kominote nou peyi ap afwonte. E m kwè minis de te pale afè dyaspora, m kwè. Gen defwa diskou bon, men nou menm, m kwè apre Etazini, kominote ayisyen an, se youn nan kominote ki bay plis apui, men yo pa pran nou an kont. Yo pa pran nou an kont. E pou prensipalman ministè a, lè yo di w se dyaspora pa lage l. M kwè minis ayisyen afè etranjè, fò l ta pran plis an kont kominote ayisyen. Mesye Louis Gonzague 2, Nou enpòtan anpil pou kominote a. Chak moun ke n ap travay, nou rive devan li, petisyon y ap fè nou yo, yo gen pou wè avèk ministè pa w la. Nan entèvansyon w nan, ou pale de idantifye moun, e minis afè etranjè nou tou kòmante de ak de nesans e kat idantifikasyon nasyonal la. Pwes nou menm nou gen pwoblèm isit la avèk kominote an pou paspò. Kòm nou gen dwa pa gen posiblite pale ankò, nou menm nou vle, nou mande aske minis, ministè MAF la, nou ta pran desizyon aske nou ta bay kontinite ak pwogram, si l pa pidi l te pasi, si pasi a pa fèt, kèlkeswa non nou ta ka ba li a, men vini ak yon lòt pwogram. Paske n ap pran yon grenn egzanp pou ou. Nou gen de fanmi ki gen 7 a 9 moun. Gen 2 moun oubyen yon moun k ap travay ladan. Paspò a, 140 dola o jiska 230 dola. Donk, yon moun k ap travay p ap kapab fè dokiman pou tout fanmi l pou reponn a egzijans mesye Chérubin sot fè talè. Donk, nou ta renmen pwogram nan retounen. Nou konnen pwogram PACI a te gen tan genyen tout plan an egzekisyon. Te genyen lokal ki te lwe deja. Te genyen mayo. Nou pa konnen ki desizyon Leta pran. Leta se Leta, li deside retire moun ki ta pral egzekite la, trè byen. Mentnan popilasyon an ap tann aske nou sèvi yo, ba yo posiblite pou yo fè paspò, pou yo ka renouvle kat yo. Mèsi bokou. Nou menm nan Ricky Haiti, lè nou diw nou se je w kote pye w pa ka rive a, se pa yon slogan konsa konsa. Men nou pwouve w sa, nou poze aksyon. Jodi a nou te prezan, nou t al chèche enfòmasyon pou n pot pou ou. Enfòmasyon k ap fè w plezi. Anbasadè ayisyen isit lan, Mesye Smith Augustin, li entwodui rankont lan e l ta pral fè plas avèk minis dyaspora, Mesye Day. Minis dyaspora a gen anpil bagay nan dyakout li pou nou menm spesyalman k ap viv nan Sendomeng. E aprè, minis afè etranjè la ta pral plase kèlke mo. E 2 lidè kominotè te plase mo yo, enkyetid yo. Yo te entèveni pou di sa k fè yo mal, sa yo pa ka sipòte ankò. Pa bliye, sa a se premye pati nan seri de rankont sa a ke n pibliye pou ou la, men dezyèm pati an la, li pral disponib talè konsa. Nou pral fè w viv ki repons ke minis yo pote pou ou k ap an favè ou menm, sitwayen ayisyen k ap viv nan Sendomeng. Ki sa w pral gen posibilite, aksè pou w kapab jwi? Kòman w pral kapab fè paspò w osi fasil ke sa? Kòman w pral kapab gen kat idansite w isit lan menm? Kòman ke w ap kapab gen ak de nesans ou Elatriye. Tout bagay sa pral disponib sou Ricky Haiti. Donk sa se pati 1 an, ret branche pati 2 a, paske ladann w ap jwenn pi bon detay sou tout enfòmasyon ki konsène w etank Ayisyen. Ricky Haiti, nou se je w kote pye w pa ka rive. Pa bliye, abòne avèk nou, se sèl fason w ap kapab sipòte Ricky Haiti e se sèl fason w ap kapab rete konekte avèk nou, paske nou se l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, vivir para servir. Nou viv pou sèvi. Ann ale. Randevou talè konsa pou pati 2 a. Ladan nou pral jwenn bon jan detay pou tout bagay k ap vin isit lan pou ou, k ap jwe an favè w etanke Ayisyen k ap viv isit lan. Ann ale non.